Mesye, nou salye w. Wi, nou salye w. Wi. Kòman w ye? Nou anfòm. Ou ka pale nou de lakou sa? Wi, m ka pale w de lakou sa. Lakou sa, se lakou Roger Saline Harold. Ke l rachte. Kisa nou fè nan lakou sa? Nan lakou sa, sa nou fè ladan l, nou fè entèpelasyon dè mò, nou fè tretman. Ok. Bay gerizon. Ok, ok. Apre Bondye. Entèpelasyon dè mò a, kijan sa fèt? Kijan sa fèt? Bon, entèpelasyon dè mò, on moun vin rele mò, ou vin rele mò, epi yo fè entèpelasyon an avèk mo yo di a. E konsa, mo yo di a, avèk sa w pote a, e konsa, sa w pote a, ou konprann? Yo di se konsa l fèt. Epi tou, m ka montre w tou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Si w ka montre m. Si w vle m montre w, m al montre w. Ebyen, ann ale, ann al montre m. Dakò, pa gen pwoblèm. Oh, onè, onè, onè! Ok, sa vle di. Sa, ou ka konprann. Sa, li menm. Sa w wè la, sa w wè la, tande? Ok. Sa pou moun pa frape nan nenpòt sans. Ok. E do wè sa w la, sa e la moun chita. Ok. Tande? Se la moun chita, paske sa gen, gen chalè. Lè w fin fè entèpelasyon an, ou fin rele moun sa, ou fin rele espri dè mò sa, fin rele mò sa, chalè a ka bay moun nan. Oblije fè moun nan envite kò l. Chalè mò a? Wi. Ou fè moun nan envite kò l pou l pa frape. Men m wè la trè senp. M wè la trè senp. Enben se konsa l ye. Vin gade ankò si ou vle. Ou mèt vire la. W ap wè Lady Krich la. Ou mèt kenbe sa yo. Kenbe yo gade, w ap wè kote nou chita. Men ni avèk sa, avèk entèpelasyon an. Men ni se la nou fè l. Ok. Se la nou fè l devan Dye le Pè, le Fils et le Saint-Esprit. Se la nou asabwe pami tous les saints et parmi tous les morts, parmi tous les âmes du purgatoire. Se la nou fè l asabwe nou, pa pou wè. Sa vle di, èske yon moun ka vini la, li ka rele 10 mò? Li kapab, li kapab. Li ka pale avèk tout 10 la. Kounye a la, kounye a la, bon kounye a la. Lè w tande mwen menm mwen la, mwen la pou m ede yon lòt. Tande? Ok. Yon lòt ki pa konnen. Gen ki pa konnen, men elas, men yo pa janm ka konnen. Ou ka tande mwen? Wi, m tande. Se ki fè ladan li, m di, o non papa Bondye, manman lave men w kout bò. Devan papa loko, devan loko chango dife dawonmen. Pa pouvwa w, ni pa pèmisyon w. Men lè va son Nou sa kwe pami tou lè pami tou lè samdifikatè. Enben pitit mwen, men kòman bagay yo ye la. Gade non. Vin voye w gade la tout la. Voye gade la. W ap wè men anba tab sa la. Ryen. Pa gen anyen, tande. Vin la. Vin bò isi. W a wè sa k kouche atè a. W a wè li. Men m twouve sa etonan. Pou moun m konnen ki te boure nan lakou a la, paske m vin la m tann anpil, m la depi granm maten, w ap travay, moun ap antre anndan bagay sa yo, mwen menm m panse m ap antre yon kote m ap twouve de bagay ekstraòdinè. Enben se konsa l ye, paske m ape di w, mistik la anpil, li fò, li anpil e konsa li difisil. Ni pou moun k ap chache li, li fasil pou moun ki gentan gen bonte a deja. Pou moun ki gentan gen rasin nan deja, pou moun ki espri a adopte l deja, ki renmen ni pou l travay avè l, ou konprann, li posibilite pou l fè travay li avè l. Men, sa ki pa genyen nan, l ap chache depi soti isi rive jis lòt bò. Mwen menm m pa bezwen anyen. W ap wè de ti krich, w ap wè, wè yon krich, wè l gade wè. Wè? Yon krich, men ni, wè l pa gen anyen, tèt li koupe, wè. Youn ankò, wè youn ankò, men lòt ankò, lè fini men w gade, gade jis laba. Ou konprann? Mwen di, pa gen anyen ankò. Apre sa, pa gen anyen ankò. Apre yon klòch, devan de pè li pale Sentespri a, devan rèn de latè, Pa gen ankò apre de li. Apre de li. Apre de li menm menm. Apre de mèt dlo a. Apre de jalbwa. 10 mò. Sa vle di chak mò sa yo, y ap vini, tankou y ap vini, y ap ba yon vwa diferan. Chak ap bay yon pawòl nòmal. Pawòl pa yo jan yo konnen yo a e jan yo te konnen nan tou. Jan yo te konnen nan tankou m te kapab di w, jan m di la a. Si l te kite bòl sa a pou l te manje, l ap di men li. Li te kite eleman sa a, l ap di men li. Egzanp, si m gen papa m ki mouri, m vini la, m vin rele l. Kòmanse rele l. Si se yon moun ki tiye papa m, èske l ap di m kiyès ki te tiye l? Non, jamè ditou. Sa k fè l p ap di m? Li pa posib, paske depi l gentan mouri deja, paske si se mò yo tchwe, li nan men mèt li deja. Ou konprann? Si yo tiye yon moun, ou p ap jwenn li? Si w vin rele l, ou p ap jwenn li? W ape jwenn li, men li ka kapte nan sans sinatirèl. Men natirèl bonnanj lan, depi moun nan mouri, moun nan ou konnen, depi moun nan mouri, ou konnen li gen 3 bonnanj. Ok. 3 bonnanj. Li gen yon kò fizik, li gen yon astral. Ou la? Ok, ok. Li kò fizik. Sa, depi l mouri, l ale pou jijman. Lòt la, ou rele l, w ap jwenn li. Sa, se li menm, menm jan yon moun ou wè lonbraj. Ou gen lonbraj ou, epi lè fini, w ap vin w ap gade lonbraj ou, tankou lalin klè, ou gade ou gen 3 lonbraj. Men gen youn ki fèb, gen youn ki gwo, gen youn ki bagay. Se menm jan tou. Men e sa ki fò a, e li menm ou jwenn lè w rele a. Yo konn pran kò fizik la, yo pran astral la, kò fizik la, men lè fini, e lòt nanm nan yo pa ka mare l. Sa yo pa ka mare a, lè w vin rele se li menm ou jwenn. Wi, li menm ou jwenn. Ok, lè l pa chwazi. Lòt la ale anlè, ou pa ka pran sa. Sa nan men Bondye pou lè rezireksyon. Ok. Lè l pa chwazi di w ki moun ki tiye l, sa vle di se jis ou menm pou w pa gen ide vanje oubyen oubyen li di w sa sou yon lòt fòm. Ou pa fè mal paske l gentan kapte deja. Ah ok. Men kanmenm, men li soufle w sa ou menm si w entèlijan ou ka konn kiyès. Non jamè. Ou menm ki ongan, ou ka konprann, men ou pa ka konn kiyès. Paske sa k pase, li gen danje ladan l. E sa fè ongan ka sogwe, ongan ki ason, ongan ki rele ongan, ki asogwe k ap rele mò. Sa rele rele mò a, kòmsadwa, ou p ap jwenn sa nan men l. Ok. Men depi w vin rele mò a, sa vle di si gen yon pwoblèm nan fanmi an, l ap di w. Ok. Wi, vwala. Vwala. Si yon moun gen yon, si yon moun pral gen yon pwoblèm, l ap gentan di w sa, men sa pou nou jere de tèt pa nou. Men sa pou nou fè. O, papa Loko, m on kou wi. M on kou m ba ou. Souple. Men èske l ap pale w tou de, èske l ka raple w de pase, ou ba pase m ka di tankou bagay ki te konn pase nan fanmi an, li menm li te konn viv avèk fanmi an. Èske l ka pale sa ansanm avè w jis pou w ka konnen, pou w ka konnen avèk kiyès w ap pale? Vrèman, l ap di w sa epi lè fini ankò, men li p ap voye w al rale manchèt, li p ap voye w al fè kout kouto, li p ap voye w al fè kout frenn paske li deja okipe li menm menm. Angiz sa menm, si se pa yon bon mò ki gen bon konprann, ki gen bon fòs, lè sen ki te kanpe avè l, mò te mouri an, l ap voye w pou al fè sakrifis tèrib pou manje moun lakay ou pi rèd. Pou yo manje w pi rèd. Men domaj, ou konprann, paske li p ap ka jwenn sa, epi lè fini ankò, depi l mouri, mò pa konn mache a lè sen. Men ki espri ki okipe de sa menm, tankou pou fè entèpelasyon an? Pou m di w ki espri? Ki okipe de sa. Ki espri ki fè sa? Nan vodou a, ki espri ki fè sa? Non, mwen pa ka di w ki espri. E m p ap janm di w. Sa se yon bagay sekrè. Se yon bagay sekrè. Pou mwen menm avèk tout lòt ongan parèy mwen yo. Ok. Se yon bagay pou mwen menm avèk tout ongan asogwe parèy mwen yo, mwen m pa ka di sa. Jamè, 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 jamè. Sa vle di si tout fwa ou di sa. Sodèmè, sodèmè. Ok, ok. M dakò, m dakò. M dakò. A vrè di, ou menm, lè w ap fè entèpelasyon espri a, èske ou bezwen posede de yon espri? Sa vle di, èske ou bezwen gen lwa ki danse nan tèt ou pou fè sa? Non, jamè. Mwen pa bezwen anyen. Yon sèl bagay, m konnen m fè entèpelasyon espri pou m travay. Mwen limen chandèl mwen, jan w wè m nan. Mwen fè develasyon dè mò, jan w wè m nan. Jan w wè m nan, awòl. Jan w wè m nan, vire m awòl. Jan w wè m tounen m awòl. Kounye a m fin granmoun. Kounye a mwen menm m p ap travay ankò, m pa ka travay ankò. E m ap travay toujou. Se pitit mwen, mwen lage bay oungan an. Paske sa gen m ap fin fè lè filè fini, m poze m on kote. Pou m al chita on kote, pase do m pa bon. Ok, m sanse fini avèk entèvyou a, men gen yon bagay pandan m antre la m twouve ke ki vrèman biza. Paske kamera m, se mwen menm ki fonksyone ansanm avè l, m konn tout zafè kamera m. Pandan m kòmanse filme la, toudenkou m wè kamera a, li ban m yon bagay biza, yon trik biza ke m pa ka konprann. Li ban m yon afich. Avrèdi m pa ka wè si m poz si kisa sa. Ekran an bay li menm m pa ka fè anyen ansanm avè l tankou li parèt bloke. Epi se ou menm k ap mande chans k ap di debloke, debloke, debloke. Epi aprè yon bon ti moman ou di m ka filme epi m annik teke bouton rikòd la m wè l ap rikòde. Èske w ka di m sa ki te pase a? Enben se pa fòt mwen, se mèt la ki fè li. Paske sa gen mèt la ou konnen e pa pou mwen li ye. Mèt la e pa pou mwen mon sèl li ye. Mèt la ankò se mèt chèf tèt pa l li ye. Ou konprann sa ke m vle di w? Ou vin la, mwen di w antre filme, men yon sèl bagay, m pa t gentan ba l envitasyon. M pa t gentan ba l envitasyon. Se sa k fè sa. Ou konprann? Se sa k fè sa. Swa l bloke la, lè l fini, m ap mande l, m di l non. Atansyon, atansyon, atansyon. Se bon krich la, men li pa anyen. Men krich yo, men yo. Men krich yo, men yo. Men ason an nan men wi. Ason an pa pou mwen, ason an pou lwa li ye. Ason an pa pou mwen, ason an pou papa loko. E papa loko gen ason pou l gade zanfan yo. Papa loko gen ason an pou l gade zanfan yo. Wè pa pou mwen, se pou dyab la li ye. O non pa pouvwa o souple. E sa k fè nou te mande gras sa. Tande gason m, pitit mwen, e sa k fè nou te mande gras sa. Pa pouvwa devan mèt olo, m pa mèt devan nèg sa la ke devan nèg douwè konpa nèg wal E sa k fè. Ebyen, ayibobo, ayibobo, gras a miray. Twa patè pou ou sòna, ya vle twa Ave Maria. Ebyen pitit mwen, lè nou tande m ap di w sa, lè nou fè sa, se pa nèg ki mache chache nou ye, se rete nou rete nou wè nou konsa. Gras a mizèrikòd! Atansyon! Gras a mizèrikòd! Papa Loko moute la. Gras a mizèrikòd! M santi. Gras a mizèrikòd! Ayibobo! Gras a mizèrikòd! Gras a mizèrikòd! Ou konprann? Ebyen, se ki fè ladan. Men èske se fache li fache ki fè bagay sa pase la? Non, li bezwen wè sa k ap fèt. Se sa k fè l te bloke kamera. Paske m wè la, pandan ou fè sa, se tankou yon tranbleman de tè k ap pase la. Ebyen, wi, vwala, se konsa l ye. Ou mèt vize lakou a, gade la, tout nèt. M pral moutre w tout ti kwen yo, pitit mwen. Ou wè la? Ou wè la, pa gen kote. Enben, kote k pa anpil la, kote m ap, se li menm. Kote w wè k pa anpil la tou. Hen. Sa w wè a, se sa. Men m al moutre w lòt kote. Ou ap deplase avè m? Wi, pa gen pwoblèm. Enben, dakò. E, ban m pran kleren an, pitit mwen. Papa Loko, m al pran kleren an devan w, tande. Silvouplè. Ban m pran sa, m al ba w bon kou. N ale. L ap souke ka la. Pran devan oubyen dèyè? Papa Loko ap souke ka la. E, vin non, vin bò isi. Poto sa, se ladan li. Se nan poto sa m fè tout travay m konnen m konn fè yo. Poto sa, e ladan m konn fè tout travay m konnen m konn fè yo. Tout travay espri a voye m vin fè a ladan m konn fè yo. Epi lè fini, gen toujou, sa m wè se li menm ki mèt. Men m pa janm di se li menm ki mèt, paske gen lòt toujou moun poko konnen. Enhen, an nou wè toujou, paske m a moutre w. Ou avè mwen? Wi, m avè w, mwen la, mwen la. Enben dakò. Men, m p ap ba w manti, m vrèman efreye la pou sa k ap pase. Non, pami sakrifis, m p ap rive avè w la non. Ou ka rive? Non, m p ap ba w manti. Non, di m sa k ka rive, paske pou sa k sot pase anndan, m pa ta vle plis bagay pase toujou. Enben se la plis zannimo. Plis zannimo koze a moun bay dyab la manje. E lè fini gen toujou wi nan palan dèyè a. Non, m pa ta renmen rankontre bagay ki plis efreyan ke sa m sot viv anndan. Enben pa gen pwoblèm pitit mwen. Avanse, ou mèt avanse. Enben se la, lè yo mande moun, yo mete yon ti chèz, yo mete yo chita. Gen sèkèy, gen sèkèy, nou fè tout gre sa yo pou nou wè, pou nou mare tout yon seri de bagay. Tande? Nou bay dyab la gòg pou lavi. Ti madilè, nou ba w tafya. Ti madilè, nou ba w tafya. Jipitè, nou ba w tafya. Tande? Enben, nou mèt avanse. Ann avanse pi devan. Pa gen lè kou moute la, nou pa ka sipòte. Men se konsa l ye. Jan w wè l la, e konsa l ye. Ou ta bezwen On dènye mo, on dènye mo. M pa anvi wè plis ke sa. Ou ta gen gade lòt bagay toujou? Non, m pa bezwen wè plis ke sa. On dènye mo. On dènye mo, tankou moun k ap tande w la, si toutfwa yo ta renmen antre an kontak ansanm avè w, tou sa. 31 53 39 83. Ok. Mèsi. 42 53 70 09. Y ap mande pou kiyès? Y ap mande pou Harold. Harold Ongan, Gonayiv.